Oh, ou gen k ap koute, ou bezwen fè yon pwofil pwofesyonèl ou pa kapab, sa k pase? An bon, ou pa swiv mwen, ou pa abòne, ou pa, oh, gade, fè sa, fè sa, fè sa, ann ale. Abòne, like, epi kite yon kòmantè. Fè sa kounye a. Nou pral fè l ansanm. M pral montre w kòman pou fè yon pwofil pwofesyonèl. Ou konnen nou menm. Gade, m pa te la m parèt. Tout solisyon, tout solisyon. Fè sa rapid, nou pral travay ansanm. Ou fini? Ou fin abòne? Ebyen ok, nou pral fè yon pwofil pwofesyonèl ansanm. Nan CapCut, lè n rive nan CapCut, n ap klike sou nouvo pwojè. Epi, pou n chwazi pwojè nou pral travay sou li a. Sa se pwojè a. Nou klike sou ajoute. Lè n rive nan ajoute epi nou klike konsa, w ap tande l gon bri. Pou desann bri a, ou klike sou videyo a, w ale nan volim, ou desann li. La, nou ok. Kounye a sa n gen pou n fè, n ap koupe pati nou pa bezwen an ladann nan pwojè a, epi ou jete l. Lè w rive la ankò, pati ou pa bezwen an, ou nèkman koupe l, ou koupe l, epi ou jete pati ou pa bezwen an. Eskize m. Ou jete pati ou pa bezwen. Kounye a m vin gen sa. Pa bliye m di nou pou siprime sa, ou klike sou li, epi ou klike sou siprime, li siprime. Kounye a ou klike sou se siy plis lan, ou chache foto w ap gen bezwen. Ou ale nan foto, ou chwazi yon foto, ajoute, pou ajoute. Kounye a sa w gen pou fè, lè w rive la, w ap chache kote ki make sipèpozisyon. Ou chache kote ki make sipèpozisyon. Lè w rive nan sipèpozisyon, epi ou klike sou sipèpozisyon, ou vin gen sa konsa. M bezwen l anba foto a, mwen klike menm sou li, epi m avanse l anba foto a. M vin gen sa konsa. Lè m vin gen sa konsa, kisa m gen pou m fè? M retounen. Kounye a m pral chache, m pral chache kote ki make supprimer arrière-plan. Men towo a, m klike sou supprimer arrière-plan, m antre nan chroma key. Lè m rive nan chroma key, guys, se la bagay la ye. M ap klike menm sou ti won nwè ki parèt nan mitan ti won ble a. Lè m klike menm sou li, se yon foto pwofil m ap fè, w ap wè l parèt konsa. Kounye a, kisa m gen m fè? M ap monte sa, li sòti. Kounye a la, avèk menm, m klike sou foto a, epi m ap aranje foto a. Ou wè l? Se pou m fè yon foto pwofil, m ap aranje foto a. Paske se yon foto pwofil ke m ap fè. Ou wè l? M aranje foto a. Kounye a la, m kite sa konsa. Kounye a, sa m gen m fè, guys, m ap klike la kounye a. Ou wè l? M klike nan videyo anba a, bagay ble ki akote a, si m vle retire l. M ap tounen ankò, m chache kote ki make supprimer arrière-plan an. Lè m rive la, m klike sou li, epi m antre nan chroma key ankò. Ti wonn sa va vin parèt konsa. M ap pran ti wonn nan, m voye l la. Ou wè l? Foto m ap parèt. Men mwen menm ki pa bezwen l, ki vle kite l konsa, m ap nèkman mete l la. Epi m fè ok. La m fè ok. Tout bagay m fin ok. Tout bagay fin ok pou mwen. Se sa l ye, guys. M di nou sa avè m, depi w bezwen fè yon bagay pwofesyonèl, w ap ka fè l. Kounye a, kisa m gen m fè? M ap nèkman ale, m anrejistre afè m. M ale kote w wè k make exporter an, pou m ekspòte l, epi m klike anlè a nan exporter, pou m ekspòte l. Bon, an nou fè yon ti klike toujou pou nou wè kòman travay la fèt, paske fòk nou wè. Wè, l ap mache, foto pwofil mwen rete nòmalman. Se sa m di w. Lè w bezwen fè yon foto pwofil pwofesyonèl, se konsa pou w fè l. Avèk CapCut sèlman, tout bagay ap ok pou ou. Klike anlè a la nan ekspòte, wè. Depi w klike nan ekspòte la, w ap ekspòte videyo alèz, byen rapid. Antouka, guys, mèsi anpil avèk tout moun ki t ap swiv mwen.